cheri, m pa vle w fè sa. Non cheri, kote kouto a? Kote kouto a te la? Kote kouto a? Yo. Yeah, boy. Zanmi m, cheri. Bon m di w. Zanmi pa m, m ap tiye tèt mwen m fini. M pa bezwen tande anyen. Non, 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 non. Anndan kay mwen ou vin plimen madanm mwen. Ban m di w yon bagay. Se pa grav. Ban m di w yon bagay. M pa bay kou. Ay, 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 ay. Cheri! Kilè sa ou te tou lapòt la, bebe? Oh, granm maten sa ou gentan vini, bebe? Hein? Granm maten sa. M santi yon ti pa byen bòs la. Bòs la fè m vini. Bon lè sa ou fèmen pòt bebe, poukisa ou fèmen pòt? Pa gen manje m grangou wi. Pa gen manje chouchou. Cheri, nou pa, ah, e pa manje. Ou fè manje? Oh! Ou gen kòb? A bon fèt. Oh! Ou gen kòb a bon fè bèl manje. Fè bèl manje, ou fè legim, bagay. Pakèt fouchèt ou gen la ou fè manje ou pa. Menm tann ou pa tann mete manje a pou ou chouchou. Ou te gen kòb. Ou fè bèl manje ou kwit vyann. Kouman ou fè, ou fè vyann ou fè. E sa m gen pa wè w la, menm si ou toujou fè rezèv, menm si m pa ba w kòb ou fè manje, ou toujou fè rezèv. Epi ou konn madanm ou cheri, nou pa ka renmen w vre cheri. Ba yo e konsa. M pa ka pa renmen w, menm si m pa ba w kòb ou fè. E sa m ap di, gon seri de nèg yo pa konn kòman pou yo pran fanm. Y ap pran fanm epi yo ap pran fanm a depan. E pa konsa, ou dwe pran fanm ki konn fè ekonomi. Ou wè depi kilè m pa ba w kòb, malgre sa ou wè chak m vini m jwenn manje. Wi. Apresye sa avè m. Apresye sa. E vyann sa cheri, bon, ki lè w gentan achte vyann sa yo? A m te al fè makèt wi cheri. A pa e pwason w fè? Wi. Ou te fè ekonomi. Tèlman grangou m pa t ka ret tann fè. Wi. Tèlman grangou m pa t ka ret tann nou mete manje mwen. M pran sa tousuit talè. Lè m fin pran sa tousuit talè lè m fin benyen. Talè lè m fin benyen w a mete manje mwen. Ou pa gen ji? W ap jwenn bagay nan frijidè a wi. Gen ji? Wi. Vin fè, vin fè ti mo pou ou. Men sa madanm mwen. Moun sa fè plis renmen w, sa fè mwen avè w. E tande m tande moun konn separe, m pa ka ret avè w. Ok cheri. Ou konn fè ekonomi. Mwen menm tou wi bebe. Ou pap ka kite. Ou konn fè ekonomi. E m di m pa ba w kòb ou fè manje. Cheri just vin banm dlo m pa bezwen nan konplike cheri just vide dlo banm just vide dlo ban mwen non cheri ou wè lè pa pase sou kou bagay sa. Wouyy. Manje bon cheri. E Gatorade sa kote ou te achte? M te fè makèt. Ou te fè makèt? Ou gen kòb pou fè makèt? Bon. Ok, ou bon. Gen kòb pou m al benyen. Sa m konnen w pa p manje ankò. Lè m fini w a mete manje m. Ok cheri. Cheri, non, m te soti avèk kle maten an, pa mwen. Chak m antre, chak m ap vini. Kòman cheri? Mwen chak jou lè m vini. Kòman w pase jounen an? Lè m vini mwen dèfwa w ap dòmi. Kòman w pase jounen an bebe? M anfòm wi cheri, m anfòm. M vini ta jodi a bòs la pa gen manje cheri. Bòs la ta pa. A lè sa mwen parèt la. Sa k pase? Apa w gen pizza, w gen pen. Mwen toujou fè efò malgre pa gen kòb men ti sa k konn gen an m jere. Ou te soti maten an cheri? Ou te soti? M t al jere sa pase e pa chak jou pou m ap pote sou. Oh! Kilè, ki kote w t ale ou soti maten an? M pa t soti twò maten non, m te òdè sa, m fèk sot pran la. Ou te òdè? Ou te gen kòb cheri? M toujou fè efò pou m kite yon ti mòn. E sa fè cheri wè? Wè cheri tout, a pa bezwen kote w cheri. Wè tout nan travay la m ap pale de madanm mwen. M ap pale de madanm mwen kòman m gen yon bon fanm. Èske w konprann? Tout nan travay la m ap pale de ou wi. Sa vle di menm si m pa bay kòb ou toujou kreye yon mwayen ou fè ekonomi. Ou konnen madanm ou p ap lage w, m toujou fè efò pou m kite yon ti bagay kanmenm. Pou m ka jere mari m paske mwen renmen l. Tout nan travay la m ap wè m ap travay nan solèy lè m ap pale de ou. Travay sa menm cheri ou ladan l lan tou. Ou pa jwenn lòt travay? Non pa non pa. Travay ou ale a fè mwa. Lè kòb lan vini cheri mwen fè makèt. On semèn li bay wi. M konn men cheri. Se efò m fè lan lòt 22 jou an mwen jwenn kole pyese pou m ka ba w manje wi cheri. Men cheri se sèl m ap try m wè si m ka jwenn lòt travay men m poko. Non fò w fè on lòt travay bebe. Pase imajine w nou pa Ayiti. Nan peyi etranje nou. Nan travay m ap sonje w wi. Ayayay. Chéri. Bebe. Gentan vini cheri, m te gen pwoblèm tak. Lapli ap tonbe nan travay la yo fèmen. Ay manje. Oh. Toujou gen ji toujou. Kote w cheri? Cheri. Oh. Granm maten sa w vini 11 è l ye wi cheri. Lapli ap tonbe nan travay la. Lapli. Sa w fè la? Ah, m pran fè yon ti kouche. Anndan m ye m kouche wi. Ou te sòti? M pa t sòti non, m te la. Dakò, sa fè nou tou. Ou ta pral dèyè? Non, ou avèk sè Kimira, ou avèk sè M ta pral benyen cheri. Men ou ta pral. M ta pral. Oh! Sa w gen cheri? Oh. Ki moun sa? Mesye w wè la? Nou bòs mwen wi. Cheri travay sa w ap mennen nan kay la la? Ki travay cheri? Pa pale fò ou konnen li t jere nou la. Oh oh! Cheri, ou menm ki fè m sa? Pa vin pale anpil pou mesye a pa fache kont nou. Cheri chak lè w fè 22 jou ou pa janm bay yon dola nan kay la se li t jere kay la wi cheri. Oh! Epi ou menm ki fè m sa cheri anndan lakay mwen an? Bebe pa gen anyen, se li m di w ki jere kay lan. Ou pa bezwen vin nan pale, ou pa bezwen vin fè, pa kite lari konn afè nou cheri, ou konnen papa. Cheri, ou sou kabann mwen ou vin avèk yon gason cheri? Cheri m pa t anvi fè sa vre men m pa t vle w soufri baby. Ou pa t vle m soufri? Non. Ou redi m ap redi? Cheri ou konnen jan w fè m ap swe. Poukisa w fè m sa Johanne? Poukisa w fè m sa cheri? Pou jan m renmen w. Bebe, ou wè chak lè w vini, ou jwenn pwason, ou jwenn chicken e ou pa menm vle manje lè se chicken. Ou jwenn lòt vyann, ou jwenn fè ti manje pran ti pizza, ou jwenn frijidè a full. Se li t jere nou cheri. Se jan de manje sa m t ap manje nan kay la la? Li pa anyen cheri, yon sèvis li t ap rann nou. Ki fè baby se konsa w aji avè m? Cheri fò di eskize m non pou m ka fin pale avè l pase m potko fini non. Anndan kay mwen an pou m soti? Li pa anyen cheri. Pou m soti bò lè avèk misye anndan kay mwen an? Bebe li pa anyen se sèvis li pa anyen. Ou twòp bon m fè makèt. Ou vle m tiye tèt mwen? Ou konnen manti m ap ba ou. M ap fout tiye tèt mwen. Pa tiye tèt ou cheri. M pale w baby. M ap fout tiye tèt mwen. Non bebe. M pa vle sa cheri. Non, ou pa te ka fè m sa. Non, ou pa te ka fè m sa. Baby, baby, ou pa te ka fè m sa. Ou pa te ka fè m sa anndan lakay mwen. M ap fout tiye tèt mwen baby. Ou pa, non cheri. Non, non, kote, kote kouto. Non, baby. Men vin kote w cheri, pale avè m non cheri. Bebe pa fè sa cheri. Se pa anndan kay mwen. Cheri, se pa anndan kay mwen ou ta fè m sa. Cheri, yon ti kal li pran ladan l. Shit baby! Pa! Pa! Man! Cheri ann sot deyò. Ann sot deyò pou n al fin pale. Anndan kay mwen yo. Cheri ann sot deyò pou n al fin pale. Anndan kay mwen an wi. Anndan kay mwen an yo a. M pa t vle fè sa non men m pa ka soufri konsa cheri. Nou pa siyen lamizè. Non cheri m pa vle w fè sa. M pa avèl mwen non cheri. Kote kouto a? Kote kouto a k te la a? Kote kouto a? Ye wa. Zanmi m, cheri. Ban m di w bagay. Zanmi pa m, m ap tiye tèt mwen m fini. M pa bezwen tande anyen. Non, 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 non. Ban m di w bagay. Anndan kay mwen ou vin plimen madanm mwen. Ban m di w bagay. Se pa grav. Ban m di w bagay. M pa bay tout. M pa bay tout? Non.